Frè m ak sè m yo, lapè Bondye avèk nou. A minwi sa a, nou rive nan moman pou nou kapab ale otou de tab espirityèl la, pou n al chache prezans Bondye ansanm. Men avan, m ap mande w pou w kapab li ansanm avèk mwen nan Jozye premye, vèsè premye pou fini nan vèsè 6. Nou li konsa: Après la mort de Moïse, serviteur de l'Éternel, l'Éternel dit à Josué, fils de Nun, serviteur de Moïse, Moïse, mon serviteur, est mort. Maintenant, lève-toi, passe ce Jourdain, toi et tout ce peuple, pour entrer dans le pays que je donne aux enfants d'Israël. Tout lieu que foulera la plante de votre pied, je vous le donne, comme je l'ai dit à Moïse. Vous aurez pour territoire, depuis le désert et le Liban, jusqu'au grand fleuve, le fleuve de l'Euphrate, tout le pays des Héthiens, et jusqu'à la grande mer vers le soleil couchant. Nul ne tiendra devant toi tant que tu vivras. Je serai avec toi comme j'ai été avec Moïse. Je ne te délaisserai point, je ne t'abandonnerai point. Fortifie-toi et prends courage, car c'est toi qui mettras ce peuple en possession du pays que j'ai juré à leurs pères de leur donner. Sa se pawòl Bondye ki gen tout pouvwa. Frè m ak sè m yo, nou konnen gen anpil nan nou ki deyò, ki lwen de peyi nou Ayiti, ki oblije kite peyi Ayiti pou n al chache lavi yon lòt kote. Se pa viv ke nou pa ta viv lakay nou. Men, dirijan nou yo pa kreye kondisyon pou nou viv. Yo fè nou oblije kite peyi nou pou n al chache lavi yon lòt kote, swadizan lavi. Frè m ak sè m yo, aprè lanmò Moyiz, Letènèl pale avèk Jozye. Li di Jozye, kote nou sot li pou ou nan vèsè 6 la, pou l pran kouraj. L ap ansanm avèk li, li pa bezwen pè. Li di Jozye tout kote l pile, li ba li l kòm eritaj. Chak pwomès nan Bib la se pou nou ke li ye. Pwomès sa yo, yo te pou ansyen yo, yo pou nou menm jodi a tou n ap viv de yo menm. Tout kote nou pile, Bondye ban nou l kòm eritaj. N ap fè w konnen a minwi sa a, ou menm ki an difikilte, kèlkeswa peyi w ladan l nan, pran kouraj, menm jan Bondye te di Jozye, li p ap kite l, li p ap abandone l. Pwomès sa a se pou ou jodi a. Bondye la, li p ap kite w. Pran kouraj, frè m. Pran kouraj, sè m. Bondye konnen ou la. Tout kote w pile, li fè w pwomès, li ba ou l kòm eritaj. A minwi sa, n a pral priye pou Ayisyen k ap viv Etazini, an Frans, Kanada, ann Angletè, Matinik, Gwadloup, ann Almay, o Brezil, Giyàn fransèz, Giyàn anglèz, Trinidad, Meksik, Surinam, Bèljik, Pou ou menm k ap viv Lawoland, ann Espay, o Chili, Panama, Latirki, Sendomeng, Doubay, Lapolòy, Lagrès, ou menm k ap viv ann Afrik, ann Itali, Bahamas, Sen Marten, ak anpil lòt kote nou pa site, men nou gen pou site pi devan nan priyè nou yo. An nou priye ansanm, Bondye konnen ou la. Pwomès yo se pou ou tout kote pye w pile, Bondye ba ou l. Pran l kòm eritaj. Frè m ak sè m yo, nou konnen nan ki sitiyasyon w ap viv, ou menm ki Sendomeng, k ap pran imilyasyon, ann al devan Bondye. Ou menm ki Etazini, ki gen pwoblèm papye, ki p ap travay, kèlkeswa kote w ye a, ann pote plent nou yo bay Bondye. Aji fwa ou, zanmi m. Dye Toupwisan, Papa nou ki nan syèl la, a minwi sa nou pwoche devan tab sent ou an, pou n kapab pote ba ou frè nou yo, sè nou yo, ki an difikilte, ki oblije kite peyi yo, k ale nan lòt peyi, men se pa bon sa bon pou yo. Nou pote ba ou, chè Senyè Dye, Ayisyen k ap viv Ozetazini, ki genyen pwoblèm papye, ki an difikilte, k ap viv, Senyè Dye, chak lè yo wè polisye ap parèt, kè sote pran yo. Genyen ki pa ka jwenn yon bon travay pou yo fè paske yo pa gen papye. N ap mande w, Senyè Dye, pou kapab chanje sitiyasyon Ayisyen sa yo. Fè yo jwenn, Senyè Dye, papye pou yo kapab alèz. Ayisyen k ap viv an Frans ki an difikilte, nou prezante yo ba ou. Ayisyen k ap viv Kanada, Senyè Dye, an Angletè, k ap viv Matinik, Senyè, k ap viv Bahamas, k ap pase mizè, imigrasyon ap ba yo pwoblèm. Yo nan mawon, chak lè pou y al travay, Senyè Dye, se ak kè sote yo soti. Kèk fwa genyen kote y ap travay la, yo tou al pran yo la, Senyè Dye, pou yo depòte yo an Ayiti. O Senyè Dye, genyen ki pa ka travay paske yo pa gen papye. Ou menm ki gran Dye, le Dieu Tout-Puissant, nou remèt yo ba ou. Di yon mo pou yo, chè Senyè Dye. Genyen, chè Papa, ki p ap travay, ki an difikilte. Genyen ki kite moun Ayiti. Gen ki kite madanm Ayiti, gen ki kite pitit. Gen madanm ki kite mari Ayiti ak pitit, y ap tann. Yo bezwen pou yo voye, Senyè Dye, ba yo. Nou remèt yo nan men w. Rezoud pwoblèm papye pou yo menm. Sa ki genyen pou y ale reponn kesyon nan imigrasyon. Ou va delye langaj yo. Yo va reponn kesyon yo jan yo dwe reponn yo. Yo va jwenn, Senyè Dye, papye ke yo bezwen pou yo fonksyone. Gen ki gen pwoblèm rezidans. Nou remèt yo nan men w, Senyè Dye. Rezoud pwoblèm yo pou yo. Nou te mande w sa, Senyè Dye, nan prezantasyon priyè sa a. Tout sa ke yo mande w, fè l pou yo. E nou va glorifye non w. Nou remèt nan men w, Senyè Dye, Ayisyen k ap viv nan Sendomeng, k ap pase mizè. Yo nan yon soufrans ki di. Nou remèt yo nan men w, Senyè, di yon mo pou yo. Ayisyen k ap viv, Senyè Dye, la Turquie, la Hollande. Ayisyen ki an difikilte, ki pa gen kote pou yo dòmi, se kay yon zanmi yo fè ladesant. Zanmi ap ba yo move jan. Yo pa gen somèy nan nwit paske y ap reflechi. Di yon mo pou yo, Senyè Dye. Nou remèt yo nan men w, pase vizite yo, rezoud pwoblèm yo pou yo, Sa ki bezwen papye, cher Seigneur Dieu, fè yo jwenn papye pou yo legal, pou yo kapab al travay, pou yo pran swen fanmi yo. Sa ki gen randevou travay, Seigneur Dieu, pou yo ale travay. Fè yo rele yo, gen ki depoze papye lontan, imigrasyon poko janm rele yo. Sa ki sou lis pou depòtasyon, al efase non yo nan lis la, Seigneur Dieu. Nou remèt yo nan men w paske w se Bondye. Se ou menm ki di nou mèt mande w nenpòt sa nou vle, w ap ban nou li, ou pa limite nou. Tande kri kè nou, Seigneur Dieu. Rezoud pwoblèm yo pou yo. Nou va glorifye non w. Pase vizite, Seigneur Dieu, Ayisyen k ap viv Giyàn, k ap viv Bèljik, k ap viv Matinik, k ap viv Lawoland, k ap viv ann Espay, ki an difikilte. Twòp Ayisyen nan men w, Seigneur Dieu, ki lwen peyi yo, ki soti pou chache lavi, anyen poko mache. Ou konn rezoud pwoblèm. Nou remèt yo nan men w. Peyi nou Ayiti nan men w. Delivre Ayiti. Nou va ba ou glwa. Nou konte sou ou, cher Seigneur Dieu. Nou priye w konsa. Nan non Pitit ou Jezi Kris, li menm ki viv e k ap viv, depi kounye a ak pou tout tan. Amèn. Amèn.